Se avèk anpil plezi pou nou antre lakay ou jodi dimanch 9 novanm lan, pou nou pote All I Know Show pou All I Know Show! Show ki cho! Nou pral pase yon bon ti tan ansanm, se avèk yon gran plezi. Pa bliye, show sa li posib gras avèk Paradis Barber Shop, epi manèv teknik lan, Zazou Production, nan makiyaj la nou gen avèk nou Kelly k ap ba nou ti makiyaj nou move move e pa neglije kontakte nou pou Kelly pou makiyaj yo. E n ap tcheke l nan 8 29 940 55 47. Pa neglije fè sa. Ebyen nou pral pase yon bon ti tan ansanm. Tchaw, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Depiw tande dimanch lan rive, mete mont nou sou bon lè, depi 3 zè pou rive 5 è nan aprè midi, rezo a branche, aa li pa lòt ke All I Know Show. De retour après la pause, nou di n mèsi paske n te rete branche. Jodi a 29 novanm lan, nou genyen 2 envite, 2 envite sa yo ki avèk nou sou plato a, se Greggy epi YB. Nou pral chofe la. Bon, n ap pran yon ti tan pou nou kapab salye 2 gran envite sa yo nou genyen sou plato a. Greggy, bonswa Greggy e bonswa YB, kòman nou ye mesye? Bonswa All I Know. M ap di nou se yon gran jou pou mwen pou m la avèk nou an nan gran show sa a. Li pa lòt ke se Zazou Production, kote ke mwen menm pral eksprime mwen la nan sans fanatik yo t ap tann lan. Ok, sa va chofe. E YB, sa k genyen menm, kòman sa ye? Kòman sa ye pou ou, kòman w santi w nan All I Know Show la? Bonswa All I Know Show e bonswa avèk chak grenn moun ki devan ekran yo k ap gade show sa. E pa la gras de Dye nou ka di ke tout bagay anfòm. Donk ou konnen l deja se YB epi Zazou Production avèk tout manèv teknik lan e nou gen Kelly k ap bay makiyaj yo. M espere tout staff la anfòm e nou trè byen. Yes. Pale nou non Greggy, tout moun konnen non atis la se Greggy, epi nou genyen yon mizik la k ap fè pale anpil, pale anpil. Di nou non kòman sa ye, e non apa de non Greggy a, èske ou pa ta vle bay moun yo yon ti apèsi oubyen si gen yon lòt non k kache dèyè sa? Non, non fanmi an ki se Clerzius Gregory, pero non atis lan ki se Greggy, kòman tout moun konnen l nan lari an. Ok, bon bagay. Epi atis Greggy move move! Bout bagay. Yes. Yeah. YB, di nou non se toujou de menm. Èske pa gen yon lòt non k kache dèyè pèsonalite YB a? Di nou non, èske si se nesesè oubyen si se posib pou pataje l avèk fanatik ou yo? Wi, li nesesè. E dèyè YB a, donk, gen yon non ki kache, ki se non fanmi an ki se Duvert. E apre sa, se Baby John. M ka di m siyen Duvert, men vrè non m se Baby John. Apre m vin gen konesans mwen, m mete tèt mwen nan rap. Alò m wè non sa, m pa t ap ka antre avè l nan rap la, m chwazi chanje pou m bay tèt mwen non lari, ki se YB. Ok, bon bagay, bon bagay. E Greggy, n ap eseye ekonomize tan, men Avan tou, nou ta renmen konnen kòmsi e kisa k te pran w oubyen ki a ki objektif ke ou te chwazi fè wout sa ki se mizik? Bon, mwen pa, kòmsi nan yon bagay, nan yon sans ke mwen jwenn sa nan mwen, m leve avèk li. Mizik se yon bagay ke mwen renmen, piske m resanti l nan mwen, m enspire de li menm. Ok? E paske depi lè m piti, mwen lekòl, yo toujou nan menm lekòl y ap fè plezi, y ap fè yon pakèt bagay, yo toujou pran mwen kòmsi pou yon moun ki devlope nan sa ke yo bezwen fè a. Paske mwen menm mizik nan mwen, m leve avèk mizik. Se pa moun k ap fòse, se pa yon atis k ap fòse chante. Sa vle di, depi m tande son, m ap met vwa. Ok, bon bagay, bon bagay. Ki anbisyon w menm, kote w vle ale avèk mizik ou? Bon, mwen vle ale pi lwen ke isit. Ok, mwen vle ale pi lwen ke isit nan tèm, e m ap fè dè zefò, kote ke ou konn bagay yo kòman yo ye deja, chemen an difisil, e pou anpil atis, ti atis k ap monte. E li difisil le moman n ap kòmanse a, men le moman ke nou fin kòmanse, tout rès swivi yo fasil, ap fasil. Ok, bon bagay. Se konsa. E YB di nou non, e kòman sa ye menn, ki anbisyon w oubyen sa k pase w ki fè w chwazi pran wout la, w ap drop sou moun yo la, bagay sa yo, w ap frape. A ki objektif menm? Objektif la se touche pwendvi ke kote anpil moun pa ta panse, paske mizik fè anpil wout avèk moun, mizik fè moun touche siksè ke yo pa ta menm espere nan vi yo, donk mwen chwazi rap paske mwen pa t gen kenn lòt opsyon, depi m ap leve, m ap tande mizik epi mwen renmen rap. Rezon, paske rap se rit e pwezi e atravè de rit sa, ou ka eksprime yon santiman, yon emosyon, oubyen yon bagay ki fè w mal ou ka pase l atravè de rap la. Se rezon sa k fè m chwazi rap pou m pale tout sa m santi, tout sa m viv e tout sa mwen aprann nan lavi a. Ok, bon bagay, bon bagay. Yo, etan done ke nou gen yon mizik la k ap fè, k ap fè pale anpil, e mizik la ap byen pase, mizik la bèl, anpil moun renmen pwodui a. Kòm se pwodui a se pwodui YB, epi tou kisa k fè se Greggy, se atis Greggy l mete sou mizik sa a? Ou konprann? Èske se paske ou santi vibe Greggy, se nan vibe Greggy k ka ale sou mizik la, epi ou envite Greggy? Wi, mizik la se, bon, se mizik mwen li ye an gwo. E daprè refleksyon mwen, bon, gen anpil atis vrèman vre jodi a, mwen pa t bezwen yon lòt rapè sou mizik la. Mwen fè referans avèk Greggy, mwen di, jan m ap bezwen l lan, se Greggy ki ta pou ban mwen l konsa. Donk, m rele Greggy nan telefòn, di nou gon pwojè la, epi n ap fè l konsa konsa, epi Greggy di voye beat ban m tande, epi lè m voye beat ba l tande, epi. Epi baton! Epi konsa, jan m te bezwen l lan, epi tout bagay ap frape. Yes, bon bagay. Pa bliye, nou nan, nou nan Igwe, zòn El Cielo. E tout MC, tout MC ki nan Igwe ou ka pase nan show sa, paske show sa, li gen objektif li, e pou l pase tout talan ki genyen nan kominote ayisyèn nan, epi pou nou evolye. Ok, ou gen pou pase nan All I Know Show. Yes, e n ap tounen. Mesye, kòmsi lè nou rantre nan mizik lan, objektif nou kòmsi pou nou touche yon somè. E nou espere ke n ap touche somè lan. Belda. E fanatik yo, objektif show a jodi a la tou, 2 envite yo, yo gen pou yo ban nou yon ti goute de mizik lan. Nou pral goute avè nou mesye, sa k genyen, nou prè? Wi nou prè, nou prè, nou prè Nou prè pou nou fè fanatik yo goute fanatik yo goute sa. E èske nou ka espere nan kèlke jou a veni la oubyen nan mwa k ap vini yo ke yon videyo de mizik sa? Wi byen sè, byen sè. Oubyen YB? Wi, bon m pran sa an chaj e kèlke mwa k ap vini n ap jwenn videyo mizik sa paske deja nou gen Zazou Production ansanm avèk nou. Donk, m panse tout bagay posib pou n ta gen yon bon videyo, jan fanatik yo ap tann li an, de mizik sa. Ok, bon bagay, bon bagay. E se avèk anpil plezi n ap prezante w cho sa nan pati kiltirèl la. Epi n ap di w, ou gen yon sèl kote ke ou ka fè cheve w nòmal nòmal, se nan Paradi Barber Shop epi Kelly Maquillage k ap ba nou makiyaj move move epi manèv teknik yo pa bliye se Zazou production ou menm ki bezwen fè video tou Zazou production la pou ou yes e mesye nou prè la pou sa pral chofe la pou nou chofe la avèk bèl mizik sa ke nou genyen nan djakout nou epi nou pral fè piblik la viv li pa vre? Ok e nap mande avèk teknisyen an pou ou ba pou mete son an pou nou epi pou ke atis yo menm kapab pèfòme. Nou branche. Misye pa vle mete m nan bagay non mesye la. Tande l m ap chante. Prè pou m fè tout bagay pou lanmou sa pa fay. Travay fè kè w kontan pou nou fè de bagay. Wè nou chita nan chato se pa nan ti bagay. Pou tout sa k konn pale n mal yo pou y ap fè n ti babay. M pa vle lòt non, m pa vle lòt non, m pa vle lòt non baby m pa ba w matlòt. M pa vle lòt, m ap toujou la pou ou, yeah. Fè kè w kontan, m bay sa m pa dwe bay, pou lanmou sa pa day. Ou se tout sa m ta vle genyen, m toujou ap batay, de sa yo di m pa may. Konnen w se tout sa m gen bezwen, devan mwen mete piti, tande kè mwen tanpri. K ap di w kijan m renmen w, deja w fè tèt mwen pati. Lanmou sa pa gen pri, jis kenbe men m kite m mennen w. Pa t janm panse pi, se la m pral mennen. Anndan kè m byen vid, kwè m, se la m pral fèmen. Sèl fason pou m fè w konn vrè lanmou an, se kite m renmen w. Sakrifis yo pa ase dèfwa pou ou m anvi vann tèt mwen. Wè bò kote m tout jounen kè m t ap kontan tankou se fèt mwen. Bèl anj, wè w k ap pase ou fè mwen tranble. Ou gon bèl anj, a chak fwa m wè w ou fè mwen bande, yeah. De ou m pale lè m ap pale de fanm. Mwen m gentan fanatik lontan la, m gentan trè trè fanatik epi mesye refren an move m pap ba nou manti refren an move bon just mwen m gentan konn mizik la mwen menm mwen m gentan konn mizik la mwen m gentan konn mizik la nòlmal refren an move trè move mesye epi M felisite nou pou enspirasyon nou. Men mesye YB, Greggy, YB kote enspirasyon sa sòti? Sa k pouse w kòmsi yo pou fè w pou w enspire yon mizik konsa bagay sa, sa k pase? Ban m enspirasyon. Ou te gen yon ti fanm, ou te gen yon ti fanm oubyen madanm ou, ou te gen just. Se pa fòseman yon ti fanm. E m sonje m gen yon MC, yon zanmi danfans ki rele MF. Dèfwa li konn gen yon ide nan tèt li epi m tou gen ide a an menm tan. Li konn di m ke les vraies idées sont dans l'air. Sa vle di tout bon ide yo, yo toujou anlè a, ou menm ki se yon moun ki pozitif, w ap toujou gen bon ide a desann nan tèt ou. Donk se pa fòseman se yon ti fanm ke m te wè non. Se yon vrè ide, li desann nan tèt mwen e m tou travay li, m lage l. Ok, bon bagay. E m kwè Griggy sak pase pawòl yo yo tou baw pawòl yo YB tou baw pawòl yo oubyen ou gen efo paw oubyen ligne paw la se ou ki ekri l. Non kisa l ye mizik se nan nou l ye ok menm jan m te di l talè an mwen leve ak mizik mwen fèt ak mizik Sa vle di enspirasyon m tou nan mwen. Depi m tande beat, m pa ka pa jwenn pawòl. Ok, ilèvrè e YB k vin avè sijè lan, epi mwen menm m enspire sou li, epi sa w tande a se yon bonm ki eklate, li pa lòt non, e Greggy ankò. Bon m mande, sa k teknik la? M ap mande nou bat yon bèl bravo pou nèg yo paske travay la move, ban m yon bèl, ban m bay nèg yo yon bravo, bay nèg yo yon bravo, bon bagay, yes paske E la nan All I know show se kote e a chak moun ki tande l oubyen ki nan kè yo nou menm nou pa konn lòt men nou menm la premye lanmou an e nou k ap ba yo l premye lanmou an nou ap ba yo l la depi l bon nou di l bon pa vre depi l bon nou di l bon bon bagay yes mesye e m ap redi nou sa ankò bon bagay Bon bagay bèl enspirasyon e avèk avèk nou tout. Nap pran yon ti poz ap tounen talè. Depiw tande dimanch lan rive, mete mont nou sou bon lè, depi 3 zè pou rive 5 è nan aprè midi, rezo a branche aa li pa lòt ke All I know Show. Te nan show a avèk nou e mesye e. Tande non, èske nou gen nou gen yon manager oubyen nou gen yon moun ki kanpe dèyè nou tight, move move nan kesyon mizik lan oubyen si nou genyenl na di mwen oubyen si nou poko genyenl tou All I know show li ouvè pòt la. Fòm di nou sa, tout MC ki nan Y kap gade show sa, show sa nou ka rele ladann nan 8 29 9 40 55 47 si tout fwa ke ou bezwen patisipe e si gen yon moun tou ki ki vle sipòte All I Know Show ou ka rele nou nan nimewo sa pou nenpòt ki bagay ke li a. Ok, pou kwakseswa ou ka rele nou nan nimewo sa ki se 47 829 940 55 47. E di nou non Greggy oubyen YB, m pa konnen kiyès k ap pi aksesib pou reponn kesyon sa. Èske nou gen yon moun k ap sipòte nou, ki nan do nou, k ap sipòte nou nan mizik lan? Bon, pou m byen di w, mizik mwen menm a YB an se yon feat li ye. Se yon feat li ye, but e deja mwen menm m pa gen yon manadjè. M pa gen yon manadjè. But toujou gen moun ki ta vle kòmsi nan tèm pou yo ede m, kòmsi ap di m men sa yo ta vle fè, men sa yo ta vle fè, men se nan bouch. E jis kounye a pandan m nan cho sa la, m pako janm gen manadjè nan vi pa m. Se efò m ap fè pou m wè kòman m ka fè sòti tèt mwen dabò. Ok, bon bagay. Nou tande, nou tande tout bagay, e ou menm YB, èske ou menm pa bò kote pa w kòmsi si gen yon moun ki prè pou l ede nou, sipòte nou, èske pòt la ouvè? Jiska prezan li pa t ap enposib pou yon moun ki ta vle ede nou, vin ede nou, men jiska prezan n ap frape pou kont nou, donk m di n ap, paske nou fè mizik la se pou kont nou, men Greggy se yon atis solo, YB se yon atis solo, YB ap goumen pou kont li, Greggy ap goumen pou kont li, donk nou met tèt nou ansanm, nou fon feat men san sipò okenn moun, nou frape pou kont nou. Ok, rèd rèd rèd. E Greggy, si tout fwa sa enterese, nou kapab e kite yon nimewo e nan All I Know Show kote ke nenpòt moun ki ta sanse santi li jije nesesè pou ke li ta rele nou nan nimewo sa, pou l ka antre an kontak avè nou pou l fè kwakseswa. Li Wi, posib? M kapab, li posib pou m kite yon nimewo. Avan tou, e m ap di fanatik yo, pa pèdi tan al tcheke mwen sou YouTube ki sou chanèl sa ki se Gregory Clergis ki se Greggy. Dabò, m gen mizik, m gen 2 mizik sou chanèl la ki se Pou li m ap viv, ki se yon lòt mizik m fè pou Ayiti ki se M anvi wè. Ok, kote m ap pale de bagay ke m anvi wè lakay mwen, sa ke m anvi fè, m anvi kite Repiblik Dominiken pou m tounen lakay mwen, pou m al fè de bagay. Men m panse pwochèn semèn k ap vini, m kapab tounen pou m vin ba nou plis detay sou mizik sa. Sitou moman Ayiti ap mennen la. Ok, sou mizik m anvi wè a. Paske m pale de tou e de ryen. Tout sa ke yon moun deyò ta bezwen lakay li, ni lè moun nan lakay li, sa ke l ta bezwen prezans lakay li. Ok. E nimewo ke m ap kite, e pou kèlkeswa moun nan ki ta vle pataje dè zide avèk mwen, kèlkeswa fanatik la ta vle sipòte m nan fason l kapab. Yes, yes, nan kad mizik. E ki se 829 269. Fò di medam yo pa rele w tou non apa. Yeah. Ok, nimewo a ki se 829 269 49 42. Rele atis Greggy epi n ap jwenn mwen tout moman ke nou vle jwenn mwen. Ok. Mèsi anpil. Ok, bon bagay. E pa bliye m ap raple nou, emisyon sa li pase sou chanèl Zazou Production de 3 zè a 5 è. Li pase sou chanèl la. Pa bliye al abòne, ba nou yon pataj, ba nou yon like, lè sa w ap ankouraje nou nan travay la pou l ka pi byen mache e pou l ka evolye, pou nou avanse ansanm. Pa bliye, jere sa. E yeah, YB, e èske nou gen lòt pwojè ki an pèspektiv e pou nou kontinye mache rive sou popilasyon an la? E donk, m pa ka di gen lòt pwojè, deja m te di ke mwen se yon atis solo, Greggy se yon atis solo. Si gen lòt pwojè, gen lòt pwojè an solo, de mèm pou Greggy ki gen lòt pwojè an solo, donk si se pou pwojè, bato a chaje. Ok, bon bagay. Mesye, se avèk yon gran plezi ke mwen menm, All I Know, prezantatè show sa, te resevwa nou nan All I Know Show, se yon gran plezi, se yon gran plezi e m kwè tout fanatik yo pral kontan la, tout moun ki ap gade show a la, y ap kontan wè prestasyon sa ke n te bay la, e nou di l deja, pòt nou ouvè pou tout MC. Pou tout MC ki vle patisipe nan All I Know Show, nou la, rele nou nan nimewo sa pa bliye ki se 8 29 940 55 47, rele pou patisipe nan show a. Se la nou mete yon fen nan emisyon an, n ap tounen sou yon lòt pwochèn emisyon. Pou yon lòt pwochèn emisyon. Depi w tande dimanch lan rive, mete mont nou sou bon lè. Depi 3 zè pou rive 5 è nan aprèmidi, rezo a branche. A, li pa lòt ke. All I Know Show.